Obeyisans ak fidelite. Filipyen 3, vèsè 12. Mwen pa gen pretansyon mwen rive deja kote m prale a, ni mwen poko fin bon nèt. Mwen pa gen pretansyon mwen rive deja kote m prale a, ni mwen poko fin bon nèt. Obeyisans ak fidelite. Obeyisans ak fidelite. Filipyen 3, vèsè 12. Mwen pa gen pretansyon mwen rive deja kote m prale a, ni mwen poko fin bon nèt. Mwen pa gen pretansyon mwen rive deja kote m prale a, ni mwen poko fin bon nèt. E jan nou tande sijè leson ki di obeyisans ak fidelite, e sa nou remake se ke ou kapab obeyisan men ou pa fidèl. Li, ou kapab obeyisan men ou pa fidèl. Konprann? A di sa fè nou santi ke Toulè de bagay sa yo, yo mache ansanm. A di, depi w ta rate youn, gen avantaj ke ou p ap jwenn. E sa k fè ke obeyisans la, pandan w ap obeyi a, ou dwe fidèl. Ou dwe fidèl. Se sa k fè, nan tèks la, li di ke, mwen pa gen pretansyon, mwen rive deja kote m prale a, ni mwen poko fin bon nèt. Ou konprann? Dèfwa, anpil moun deja kwè yo rive, ou konprann? Yo sove, yo fin travay. Ou konprann sa m di w la? Sa di, e li pa konsa. E n ap antre nan entwodiksyon leson paske nou konnen maten an se adorasyon. Nou pa vle kòmsi pran tout tan pou nou, e nou vle adore paske dèfwa nou anvi adore men nou pa gen tan. Li di, obeyisans ak fidelite se de etap ki trè enpòtan nan lavi yon moun Bondye rele. Nan kèlkeswa nan etap ou ye a, kit li se gwo, kit li piti, nou dwe toujou manifeste de pliye sa yo nan lavi w. Men li di, obeyisans ak fidelite a, yo di se de etap ki trè enpòtan nan yon lavi yon moun Bondye rele. Men li, paske si Bondye rele w, ou pa ni obeyisan ni fidèl, men li, se ke se pa Bondye ki rele w. A di tout moun Bondye rele yo, li konfye yo yon tach, moun sa yo, yo dwe toujou yon moun ki obeyisan e fidèl. Li dwe toujou obeyisan e fidèl. Menm jan avèk David, Bondye chwazi David. Paske David, non sèlman David te obeyisan, David te fidèl avèk Bondye. Li, a di, wa Sayil li menm, sa ka rive ke li te fidèl, men li pa t obeyisan, paske li te dezobeyi Bondye. E sa fè se de etap ke ki trè enpòtan nan lavi moun Bondye rele a, moun Bondye chwazi a. Ou pa ka di ou obeyisan epi ou pa fidèl. Ou pa ka di ou fidèl epi ou pa obeyisan. A di tou lè de dwe mache an menm tan. Paske obeyisan, kisa w ap obeyi? Se pawòl Bondye, pa vre? W ap fè volonte Bondye. Ou pa ka di w obeyisan epi ou pa fidèl. A di ou dwe obeyisan e fidèl an menm tan. Yo di nou ke leson an li gen yon sèl pwen maten an. Li gen yon sèl pwen ki di obeyisans ak fidelite nan chak etap yo. Obeyisans ak fidelite nan chak etap yo. Sa di nou dwe obeyi, fidèl nan chak etap, nan chak nivo ke ou rive. Se pa paske ou te dyak epi ou chwazi obeyisan, ou soumèt, ou fidèl, epi kou w vin moute ou pastè, epi ou gentan ou pa nan obeyi moun ankò, ou pa tande moun ankò. Non. Sa di nan chak etap, wi, nan chak etap ou pran kote Bondye mete w la, ou dwe toujou obeyisan e fidèl. Ou konprann? Jodi a mwen se monitè, ou konprann, paske se monitè, monitè a pa anyen, epi m chwazi fidèl, m obeyisan, tout sa yo di m, m koube. Epi pi devan m vin sirentandan, wi, epi m pa chwazi tande pyès moun. Non. Nan chak etap ou pran, Vle di, ou dwe toujou obeyisan e fidèl. Paske se kretyen nou ye. Kretyen an pa ka di, m rive la, m ap fidèl. Pi devan, ou konprann, ou gentan chanje bagay yo. Oubyen menm jan, kòmsi ou vin legliz la la, ou konpòte w tankou kretyen, epi kou w rive nan mache a, ou gentan yon lòt moun. Non. Li pa di w konsa. Pandan w legliz la, yo wè w se kretyen, lè w nan mache a, yo wè w se kretyen, lè w nan machin nan, yo wè w se kretyen, lè w nan travay la, yo wè w se kretyen, lè w nan lari a tou, yo wè w se kretyen. A di se pa yon sèl kote kòmsi ou jis konpòte w pou di men sa w ye a, men se tout kote. Se sa l ap di la. A di nan chak etap ke nou pran, nou dwe obeyisan e fidèl. Yo di lè nou obeyisan epi fidèl nan chak etap Bondye mete nou, sa fè Bondye ap transmèt nou nan yon pi gwo etap. Wi. A di lè nou obeyisan e fidèl nan etap, wi, Bondye mete nou an, li rele nou an, wi, sa ap pèmèt ke Bondye transmèt nou nan yon pi gwo etap, nan yon pi gwo nivo. Wi, sa fè ke sa mande ke pou nou menm, antanke kretyen, antanke sèvitè e sèvant de Dye, pou nou e toujou obeyisan e fidèl. Paske menm Bondye li mande nou sa. Li di nou dwe bon menm jan li menm li bon. Sa di nou pa ka ap sèvi yon Bondye ki fidèl epi pou nou menm nou pa fidèl. Yo di lè ke nou obeyisan e fidèl, sa pèmèt ke Bondye li menm li vin mete nou nan yon pi gwo nivo. Li mete nou pi wo. Men lè ke nou menm nou pa obeyisan, nou pa fidèl, ki sa k pase? Swa ke nou desann pi ba, oubyen nou toujou rete nan menm etap la. E sa fè ke w ap wè anpil legliz e pa janm grandi. Se rezon sa. Se paske nou pa obeyisan, nou pa fidèl, sa vin fè ke e jan pou nou ta avanse e nan levanjil la espirityèlman, nou pa avanse paske nou pa obeyisan ni fidèl. Paske lè nou obeyisan, nou fidèl, sa pèmèt ke nou pran lòt nivo. Sa pèmèt ke nou avanse pi wo. E sa fè ke legliz la bezwen konnen maten an nou dwe obeyisan. Non sèlman obeyisan, men fidèl. Yo di, lè sa a, n ap rete nan etap sa a jiskaske nou obeyi Bondye. Yo di, pou rezon sa a, anpil ministè grandi nan yon sèten nivo, men san fè okenn mouvman. Wi, se sa m t ap di w la. Sa di, lè nou pa obeyi, nou pa fidèl, wi, sa vin pèmèt ke nou, nivo a toujou rete menm jan. Wi, nou pa fè okenn mouvman. Wi, nou pa fè okenn mouvman, nou pa grandi. Men sa m di w la, konprann? Paske lè w pa grandi, lè w pa grandi, ou pa pran lòt nivo, nenpòt moun kapab wè sa. Nenpòt moun kapab wè ke frè entèl, sè entèl, jis yo pa wè ou gen anyen, anyen kòmsi yo pa wè gras anndan w. Men lè ke ou grandi, wi, lè ke ou grandi, ou pran lòt nivo, w ap wè, w ap wè, menm moun ki pa kretyen an, l ap gentan wè sa, l ap wè ke ou gen yon gras anndan w, ou gen yon onksyon anndan w.